Pwojè sa a li menm se konstriksyon 3 sitèn kominotè, anviwon 25 mil galon. Digicel te ban nou 700 mil goud. Nou pa genyen ni pwi, ni sous ki pre nou, ni rivyè. Nou bezwen mache nenpòt 3 zè de tan pou n al chèche yon ti dlo nan rivyè la. Kote bèt yo bwè, se ladan yo wouze jaden, se la moun lave tou. Se li yo oblije pran. Pafwa timoun yo, lè nou voye yo sou zannimo, yo bwè ti dlo yo pote yo avan yo rive. Sa pèmèt yo konn andire maladi, tifoyid e dyare kolera. Konstriksyon yo fèt, nou kontan, li fè nou byen paske gen pwoblèm dlo aktyèlman, ou ka gade kominote a pou wè jan sechrès la ap frape. Men depi nou gen sitèn sa yo la k ap bay dlo lè lapli tonbe, y ap fè moun yo byen, moun ap jwenn dlo pou yo bwè, paske se nan kouran yo te konn bwè, y ap trete dlo, y ap jwenn dlo pou yo bay bèt tou ki se prensipal resous moun yo nan zòn nan. Se yon dola yo fikse pou moun yo bay pa bokit dlo. M panse se yon pri ki trè ba. Rete ke moun yo te konn ap peye 300 goud pou al pran 5 bokit pou yo nan rivyè a. Men lè yo jwenn yon bokit la avèk yon dola, l ap fè yo byen. Nou voye yon gwo kout chapo, yon gwo remèsiman bay Fondasyon Digicel ki t ap ban nou bakòp.